59 salye w. M salye nou tou jounalis mwen. Ok, e jodi an nou vin lakay ou, nou vin vizite w. Premye kesyon an se w ap prezante tèt ou, w ap pral di nou kiyès Odma ye, sa yo prezante an egzakteman. Bon, mwen menm se Odma, m a laj de 39 an. Paske tout moun konn sa l ye deja. M pale pou tout moun konprann deja. Sou tout stasyon radyo lè m ap pale, m toujou pale kiyès ki fè m sa. Wè sa m di w? Paske men kòman m t ap fonksyone avè misye, men kòman m t ap fonksyone avè l. Misye se yon moun ki t ap viv nan pami lamas la tou. Jis misye vin rele nou, li di nou bon, li ta renmen nou lite avè l. Apre nou fin lite avè l, bon, si l bon, n ap bon. Si l pa bon tou, nou p ap bon. Bon, epi jis lè misye vin bon, e li menm pou kò l ki vin bon. Tout sa l te pwomèt yo, anyen pa reyalize. Se kòmsi se djòb misye ap peye nou pou nou tiye moun pou li, pou nou fè yon seri de zak malonèt pou li. Men m panse ke nou menm, nou gen ase de konesans, nou pa timoun piti tou. M panse nou menm gen may nou jwe sou misye tou. Nou pran kòb nan men l, nou pa fè yon seri de zak. Ou wè sa m di w? Paske gen anpil moun nan popilasyon an la ki renmen nou. Gen anpil moun misye peye nou kòb pou nou ta tiye. Men nou menm nou plis gen konprann ke misye, nou pran lajan yo, gen bagay nou pa fè. Men, m panse gouvènman an li menm, ni prezidan an, ni komisè gouvènman an, m panse sou chak stasyon radyo m pale, m panse yo tande e yo konprann tou. M panse yo te sipoze gentan fè swit la. Si yo te rele Profane pou yo te poze l kèk kesyon, m panse mwen menm tou, m gen mo pa m avè lajistis. Paske nou menm, m konnen, pa gen moun ki pa ta renmen legal nan peyi. Tout moun ta renmen legal. Men sa depann nan jan de kondisyon. Paske nan tout tan m t ap viv, m pa t janm annafè a Leta. Se lekòl m te ye, nan inivèsite, m fè yon pakèt tan. Wè sa m di w? Bon, jis m pase nan lekòl pwofesyonèl nan Tibwa. Lekòl pwofesyonèl nan Tibwa, Senmak. E la m fè pil tan, m gen sè m ki pandan tan Frans, ki toujou ap voye liv pou mwen pa edikatè l, sou tout modèl machin, ni sa k pral antre, ni sa k pako vini. M panse ke m se yon nonm sosyete a te gen bezwen. Men pa rapò nan jan m te vin ap travay a misye, ou konnen, nan peyi sa a, si w pa gen marenn, ou pa gen parenn, ou pa ka travay. W ap fè kòb pou manje de jou, men w pa ka yon anplwayè vre. Se kòmsi se yon, fòk ou gen marenn, ou gen parenn, pou k ou ka nan yon djòb pou anplwaye w konnen chak mwa w ap touche. Se sa k fè m te oblije al mache avè misye. Misye te fè m konnen m t ap direktè ODV a. E mwen ki ta pral chèf mekanik anndan ODV a. Paske misye te gen yon enstiti, se mekanisyen, soudi, yon pakèt bagay. Paske tout tchèk ou wè la yo, se bòs soudi nan ODV a ki fè yo. Tankou yon seri de tchèk w ap wè ki fèt an fè, se bòs soudi ki fè yo. Men majorite machin w ap gade nan nwayo w wè a, sa vle di se mwen menm ki ta pral ranje tout machin sa yo. Ni eskavatris, ni baskil, tout machin sa yo. Paske dabò m deja gen liv sou yo. Ou konprann? Paske m se yon enjenyè mekanik. Men, m fè anpil pratik tou. Pa rapò ou konnen, depi se malere ou ye, gen djòb pou pa t fè ou oblije fè l. Se sa k fè menm Pwofàn nou menm nou te abitye ranje. Se ranje machin ki fè misye rekonèt mwen. Paske misye te gen 2 kanndè deja, l konn ap bay dlo, fè tout aktivite, se mwen ki te konn ranje yo pou li. Kounye a, jis misye te fè m konnen bagay yo te ka chanje mye pou nou, epi lè misye vin bon, bon, se lòt vye zak pito l ap pwomèt nou pou nou remèt. Epi jis nou t avè bakòp lapolis la, lapolis la konn devan nou dèyè, paske nou te legal. Enben yon sèl kou lè misye vin wè gen yon seri de djòb li voye n al fè l wè nou pa ka fè l, enben misye oblije voye lapolis dèyè nou. Kounye a nou vin pa ka legal. Piske nou vin pa ka legal, nou oblije vin ap fè bagay ilegal. Ou konnen depi w pa ka legal, w ap fè yon pakèt bagay ilegal. Sa vle di gen kèk bagay lè w pa ka travay, ou pa ka fè yon seri de aktivite. Ou oblije vin ap fè yon seri de bagay pou w pa t dwe fè. Sa vle di nan bon tèm, kote k gen peyi serye. Men se pa pou peyi a la non. Si e pou peyi a, tout sa m fè bon. Men si e pou sitwayen anndan peyi a, gon pakèt bagay ki pa bon. Enben se sa k fè m ap mande, mwen menm m ta renmen, èske Pwofàn pa gon kesyon pou yo poze l? Èske misye pa gon mo a di? M panse ke nou menm nou nan peyi a, si ap gon peyi serye, nou menm nou prè pou nou serye. Men si pap gon peyi serye tou, nou pa prè pou nou serye tou. Ok. Jodi an la, Odma marye, l gen timoun, ki vi Odma, vi familyal Odma, se kòman l ye? M gen madanm, men m pa marye. M gen fanm, men nou pa marye. ni sè m, ni tout moun nèt. Yo konprann mwen. Paske yo konnen sa m fè a e pa volonte m. E sa k fè yo oblije konprann mwen, paske yo konnen m pa t jan de moun sa yo. Se yon sèl kou a yo annik rete yo tande Odma. Èske yo toujou kolabore ansanm avè w? Wi, mwen m kolabore a tout fanmi m. Jodi an, Odma se yon chèf de fil, se yon prezidan, sa vle di se yon lidè. Odma chaje sòlda nou ansanm avèk li, yon bann jèn gason tou. Kòman w fè pou jere mesye sa yo? Paske nou wè yo anpil. Ebyen se sa k fè nou, ki pèmèt nou fè bagay ki pa legal. Dèfwa sa konn fè nou soti sou wout la, nou ka pran yon machin, nou fè 100 000 goud oubyen 50 000 goud. Men nou pa menase lavi pèsòn. Wè sa m di w? Jodi a la, si w wè nou pran yon machin, si se chofè machin nou ye, nou pa la ankò pou konprann nou. Se pa nou menm ki pèmèt peyi a konsa. Se gouvènman ki fè peyi a konsa. Èske nan gran peyi serye, ou konn tande yon moun ap pase Ozetazini, yon moun kenbe l li pran machin nan men l? Ou tande yon moun ap pase nan Kanada, yon moun ka kanpe l li pran machin nan men l? Men se sitiyasyon peyi a ki pèmèt sa rive la. Ki fè jodi a ou gen dwa pase la, lè w konnen w prese epi lè moman sa a yon moun bloke w, li di w etan kòb pou bay. Men, nou menm nan sa n ap fè a nou pa deranje nou. Si w tande yon moun mouri, se pa nou menm. Si w tande yo kidnape yon moun, se pa nou menm. Paske nou menm nou fè sa plizyè fwa. Fò o minimòm, fò nou prèske pran nenpòt 20 machin. Deja. Men nan 20 machin sa yo, nou pako janm koken men yon chofè. Depi nou pran machin nan, sa vle di, nou ka pran machin nan men w, m gentan konnen, w ap wè, paran w ka plis di zafè machin nan. Men si se ou menm yo kenbe a, l ap fè plis tèt cho. Ou pa konprann sa m vle di w? Ou ka wè w rive, ou gen moun ki di, a, di zafè machin, machin pa anyen, demen w ka travay achte yon machin. Men, si se ou menm yo kenbe, se pa sa y ap di. Ap gen plis tèt cho, ap gen plis pwoblèm. Paske ou menm, ou plis enpòtan ke byen materyèl la. Enben, jodi a, frè, se sa k fè m esplike nou sa. Tout kote m pase, m toujou pale de sa. M panse si te gen yon moun ki t ap dirije peyi a, kòm se menm bagay la yo ye tou, Pwofàn, Jovnèl, se menm kote yo kole tou. Wè sa m di w? M panse p ap janm ka gen anyen serye. Men, m konnen kanmenm, li mèt te Nasyonzini kanmenm yon lè ap pran responsablite l. Èske w pa ta swete rejwenn vi nòmal ou? Tout tan, m toujou di sa, m di w sa deja. M di w pa ta gen moun ki pa ta renmen legal. Kote m ap pale avè w la la, m pa ta renmen lè nou fini la, m tou al Pòtoprens avè nou. Men m panse si m pral Pòtoprens sa a, m p ap ka ale konsa. Fòk m pati pou tout sa m jwenn nèt yo. Anvan m rive Pòtoprens, m ap kwaze yon pakèt anfas. Wè sa m di w? Men pa gen moun ki pa ta renmen legal. Mwen menm m ta renmen legal, kote m ap di w sa. E m pa t fèt tou bandi tou. M ap viv la, m gen 39 an. Nan 39 an an, m ka gen 4 an depi m bandi. Wè sa m di w? Men m pa ka fè, m pa ta ka fè 35 an ap viv san m pa t janm gen pwoblèm a Leta e kounye a pou m ta al chache gen pwoblèm avèk lajistis. Di m sa w panse. Depi m la, m pako janm konparèt devan lajistis yon jou non. Ni swadizan pou yon moun m goumen avè l oubyen swadizan pou yon moun m dwe, m toujou mennen bak mwen byen. E a no jou se si m nan bandi a m toujou mennen bak mwen byen. M pa janm deside pou m fè kenn ti malere mal oubyen abi pandan moun nan ap viv bò kote m nan la a oubyen se mwen k pou rale zam sou li kase tèt li. M pako fè sa. Esplike nou konfli ant nou menm avèk band Ti Mepri, Ti Sourit lan. Kisa k fè nèg yo, dayè nèg menm depatman, menm kote an, kisa k fè gè sa vin gen nan mitan nou? Wi, m di w sa deja wi. M di w se kòmsi se yon bagay yo transpòte. Se kòmsi mwen menm, m ap viv. Tout moun konnen se yon bandi m ye. Epi jis m ta rive m pati epi ou wè w gen yon pwoblèm. Ou wè w pa wè de moun pou ta rele, mwen menm pou ta rele. Sa vle di ou peye yo transpòte m vin goumen pou ou. Enben se tout bagay pwofàn sa ou tande m ap pale a, se sa yo ki mennen Ti Mepri isi. Sa vle di, pwofàn wè, li ban m plizyè kout lapolis, li wè sa pa deranje m. Li fè, li pase plizyè kote kay bòkò. Li wè m pa ka mouri vre paske ou te gentan fin fè l pou mwen. Sa m di sou a, si e te manti l te ye, m t ap mouri. Men si m pa fè manti, Bondye p ap janm kite m mouri non. Enben misye li menm, se sa k fè l vin wè pa gen de mwayen, fòk l al pran Ti Mepri, Ti Mepri a menm. An total la, ban m wè, e 8 zòn wi, ki mele sou nou wi. 8 zòn, Jan Deni, Bwa Lavil anwo, Baray, e nan Palmis, e Bera, Gran Bwa, Ti Bwa, Ponjou, Pon Benwa. M poukò m pa ba nou 8 kote la? 8 zòn ki mele fè yon sèl sou yon sèl zòn. Sa ke se pa anyen, sa vle di, lè yo bay misye kòb yo, l mache peye. Tankou l mache pran grenn moun, pran grenn moun, vin goumen. Bon, epi Bondye fè nou toujou kanpe vivan, paske pou nou ka toujou pale menm pawòl la toujou. Zòn nan pa gen trankilite ladan l vrèman. Lè moun yo gen plantasyon diri yo, pou yo rekòlte yo, fòk y al vann lavil. Wi. Non, se pou trankilite a. Toujou, lè yo vin goumen, sa ka rive la ou wè yo fè refòm la apre 3 mwa, 4 mwa, ou tande yo vin, yo bezwen vini pou yo vin goumen. Men, chak lè yo kole avè nou, anpil refòm, non sèlman nou ba yo anpil mò mouri, e dezyèmman ankò, mezi ti sa yo te gen yo gaspiye yo, mezi ti bal yo te gen yo pase yo, yo vin pa ka refòme yo ankò. Nou menm n ap viv nan zòn nou an, nou gen granmoun, gen yon seri de sitwayen ki toujou mete nou chita, yo pale avè nou. Yo di nou piga n al atake kenn moun nan zòn pa nou. Senpleman nou menm nou ret lakay nou. Wa dèvi yon moun ki vle vin fè nou yon bagay, e pou moun nan vini jan n vle a. Sa vle di tout tan nou lakay nou, e nou gen plis rezon, nou fè plis bagay tou. Se sa k fè yo toujou viktim plis tou. Paske yo toujou ap met nan tèt yo, yo menm ki te fè nèg Anèl yo mawon, bagay, men nou menm nou pa nèg Anèl. Nèg Anèl yo, yo menm se Pòtoprens yo te vin avè yo transfere yo isi. Men nou menm se moun zòn nan nou ye menm. Ou pa konprann? Se la nesans nou antere. Èske w panse olye pou m kite zòn isi a pou yon nèg, m prefere mouri? E sa m di w, paske m pa pral pran imilyasyon kenn kote. Èske w pa ta renmen fè lapè ant lòt gwoup Ti Mepri avèk gwoup sa yo? M di w sa deja, patwon. Si se pou lapè, si m pa janm al anmède l, m panse m gentan gen lapè a bò kote m deja. Men si se li menm ki sot lakay li ki vin anmède m, lapè a e nan li menm li ye. Ou wè sa m di w? La fwa dènyè te gen gwo bout k ap kouri sou rezo sosyo, di nèg Ti Mepri yo mete w deyò nan baz lan la, yo menm tire w, ou te prèske mouri. Sa w ka reponn a moun? E pa vre. Ti Mepri pa ka fè sa. Ti Mepri te mèt te pliye se yon 15, 20 nèg yo pa ka fè sa. Mwen menm nèg yo, pandan m ap di w sa, nèg sa yo yo pè m anpil. Menm si w wè m te de men m de pye m la, yo mèt t ap parèt la, depi yo wè e mwen menm y ap kouri, yo p ap kanpe. Paske si yo pa t pè m, m ba yo rezon. Nèg yo konn vini 1000 moun wi. Yo 1000 wi konn vini. Tankou oubyen 300 pase isi, 300 pase nan mitan. Yo fè 3 gwoup. Epi nou grenn sa w wè a la, nou kanpe nou reziste anba yo frè. Paske gon bagay ki di w menn, Bondye devan, ginen yo dèyè frè. Ay lè w wè n ap mache vini, nou mèt t ap pete bal zanmi mwen, nou p ap kanpe non frè. Tout tan nou pa rive anba kanpe nou p ap kanpe. Odma ki sa w gen fè kòm lwazi pa egzanp, ou pa janm al nan spò, ou pa janm al nan bagay mizik, fèt? Jwe boul. Bon mwen menm sa m te plis prefere m te konn fè e jwèt foutbòl m te konn jwe. M se yon jwè, m jwe dezyèm divizyon. Nan Misyonè de Breval. M fè yon pakèt bagay, gen yon pakèt moun ki te renmen m nan foutbòl. Men finalman m wè sa yo pa t itil anyen. Se chemen mekanik la m te plis pran. Paske m se youn nan nèg, m kòmanse ap kondi machin depi nan 12 an. Lè sa m di w m al lekòl, m ap fè trafik machin. M al lekòl aprè midi, m al kondi machin maten. Paske m te gen yon sè m ki t vwayaje avè mari l, yo te gen machin, men bòfrè m nan e nan kontra l te toujou ye, li pa t janm gen tan. Se mwen k toujou fè siksè pou m bay kay la manje. Tankou m konn fè trafik granm maten, a midi m al lekòl. Lè m lage ankò nan aprè midi, m konn fè yon dènye kout tèt, men se sou lòt bò Vèrèt. Monsonde, m konn fè dènye kout tèt, m al fè yon dènye vwayaj, m toujou vini. Apre, m fè pil tan sou baskil. Wè sa m di w? M fè premye tan sou baskil, m ap travay, m ap bay materyo. Pase mwen, m fè yon pakèt vi, e nan sa m fè vi m. Kondi machin, travay mekanisyen. Se sa k fè m kite jwèt boul tou. M te gen yon zanmi m, nou te konn jwe foutbòl ansanm. Bon, jis lè pye l vin kase, m wè pa gen moun ki pran reskonsablite l, pa gen moun ki fè anyen pou li. Epi e pitit malere m ye. M kite sa. Nan 5 an ankò, kiyès Odma ta renmen wè tèt li ye? Bon. Nan 5 an ankò, si gen yon peyi serye, m ta renmen pou tout moun wè m serye nan peyi a tou. Men ou konnen y ap kanmenm y a pral di fòk yo arete Odma, fòk yo jije l, fòk yo mete l nan prizon. Wi, ban m ba w. Mwen m pa kont non. M ka toujou arete. Lajistis ka toujou pran yon desizyon kont mwen. Men e pwomotè a. E moun ki te fè m sa, e Pwofàn. Ki sanksyon y ap ba li? Mwen m toujou prè. Si e pa Pwofàn, pou yon lapolis ta sanksyone mwen menm l ap vin arete, kadav la l ap pran. Wè sa m di w? Oubyen tou se mwen menm ki ka tire l tou m ap tire l anvan. Paske mwen an Ayiti pa gen reyalite a ladan l. Wè sa m di w? Si tout jounen m ap pale de yon sèl moun, de yon sèl moun, m panse lajistis gen sivil pou l ta fè. Ou pa panse? Fò lajistis ta pale a Pwofàn. Fò l ta kesyone l. Men si lajistis twouve l twò gran milyonè, li pa ka kesyone l. Se mwen ki ti pitit malere a l ap vin dèyè m, li p ap fasil. Kisa w swete pitit ou yo? Pitit ou an ou pitit ou yo ye nan vi? Yo, m fè sa deja. M gen nyès mwen la m ap peye inivèsite pou li. Pandan Gonayiv. Wi, m gen nyès mwen m ap peye inivèsite pou li. Jodi a ka fè 5 jou depi m voye 6000 dola pou l achte liv. Sa vle di m pa konn ki kote l ka tonbe demen. Menm jan w tande Jovenel prezidan, e menm jan an tou demen si Dye vle tou l ka vin prezidan tou. Epi l ka chwazi l di bon e tonton m ye nèt sa. Epi l fon mwayen mwen. Èske ou santi w gen plis moun ki renmen w nan sosyete ayisyèn nan osinon gen plis moun ki rayi w? Oh, m pa konn pou lokalite m ap viv. Men m pa ka kontwole anviwònman mwen. Paske m pa ka di kenn moun renmen m. M pa ka di kenn moun renmen m, m pa ka di kenn moun rayi m. Sa ka rive moun nan ka pale avè m epoutan l pa pa kè. Ou konprann? Moun nan ka pale avè m la epi l pa renmen m. Ok. Wè sa m di w? Sa vle di ke m panse gen kèk moun tou ki ka wè m tou, li ka renmen m nan fason. Wè sa m di w? Paske m pa yon nèg ki vyolan. Si e pa yon goumen nan zòn nan la, m pa janm goumen avè moun nan liy sa yo. Tankou moun lakay mwen, pou di jèn gason nan zen avè w, non. Si nèg yo nan yon zen la, m tou prè pou m retranche sa pou yo. Wè sa m di w? Mwen menm, m prè si yon lòt moun sot yon lòt kote, li vin goumen a moun nan zòn nan pou m goumen avè l. Men m pa prè pou m fè kenn moun la a mal. Pou nou fini entèvyou jodi an, kisa k ka fèt ant ou menm avèk ansyen depite Profane pou nou ba l lamen? Lamen an p ap fasil. Wè vi yon moun, se pi gwo bagay. Wè kapasite yon moun, se pi gwo bagay. Ou konnen gen yon pakèt bagay k ap pale jodi a la, e Profane ki ka fè yon moun pale l de mwen menm? Wè sa m di w? Ou konnen lè yon nèg ba w espwa, e espwa a pa fè vi, epi e nan erè w l mete w pito, ou konnen sa ka mennen w gon rayisans nan kè w pou jis ou mouri. Pase lè nèg la, lè misye t ap ofri m, m ta pral chèf mekanik anndan ODVA. Lè yon nèg te chèf mekanik anndan ODVA, ou gen anpil valè frè m. Pase se yon jeni pou w ye pou se chèf mekanik anndan ODVA. Sa se 1. Dezyèmman ankò, depi w se chèf mekanik anndan ODVA, ou gen pòtinite pou leta ba w menm machin mezon pa w. Wè sa m di w? Sa vle di gen yon seri de materyèl, lodè, gredè, e bako, ekskavatris. Sa vle di ke, m panse e pa mwen menm ki ta pral travay ladan yo. Se kòmsi depi yo gen yon pwoblèm, m panse m ta pral fè swivi pa m. M te ka detekte ki pàn li genyen, epi yo jis m t ap fè yon bòs. Lè sa w t ap santi w gon fyète sou metye w aprann nan. Yeah, sou metye m aprann nan. M santi tout moun ta pral wè se vrèman m se yon elèv inivèsitè. Ok. Dènye kesyon pou nou fini, se yon pasaj oblije. Si Odma ta mouri jodi an la, a ki fyète l ap ale, kisa l ap regrete ke l pa t gentan fè sou latè? Bon, si m ta tonbe m mouri, e sèl Bondye ki ka wè laverite wi. Paske lèzòm pa janm nan vrè reyalite a frè m. Petèt pou yon jounalis, wè sa m di w, ki ka konprann ou, ki ka eseye tande w epi l balanse pawòl yo, epi l wè ki moun ou ye. Men sosyete a, ou ka wè e jis, ou mèt t ap pale tout jounen, yo pa asepte avè w, si yo plis dèyè yon moun ki gen lajan, tankou moun nan, pawòl moun ki gen lajan an, se li menm yo bay valè. Ann Ayiti, yo pa bay pawòl malere valè. Ou wè depi w se malere, bon, menm avoka w p ap jwenn pale pou ou. Ou wè depi w se gran nèg, tout moun nan peyi a se avoka w. Kèlkeswa tip sa w te fè a, kèlkeswa sa w te fè a, li mèt te mal, w ap jwenn yon moun ki pale de byen de ou kanmenm. Men depi w se malere, Ou se pitit malerèz, dezole pou ou. Odma, mèsi. Mèsi anpil tou, papa.